Janm sot ba nan bouda ayisyen yo Sendomeng ap fè depòte yo, prezidan bò isi a li menm nan bouda ayisyen yo pi rèd pou yo kite peyi a. Men sa pou ayisyen fè menm? Anyway, si pwòp ayisyen Janm sot ba nan bouda ayisyen parèy li pou l fè depòte tout pil ayisyen sa yo ki vin chèche lavi miyò Sendomeng, fè yo depòte yo al Ayiti. E pa m pa ka nan kritike prezidan ameriken an, prezidan ameriken an pa dwe nou anyen. Konprann? Si pwòp frè nou, nou ta swete di swadizan frè nou ki gen menm koulè avè nou, konprann, ki sòti nan menm peyi avè nou, ki konnen nan ki eta peyi Ayiti ye, gen moun ki vann ti bagay yo genyen pou yo wè si ya retire timoun yo voye yo al etidye, konprann, Sendomeng. Pou janm sot ba fè konbinezon yon vye polis bò kote la pou 50 dola. Li pase bò se polis sa yo visye nenpòt sa w pase bò bouch yo, y ap fè tout sa w mande pou yo paske pou ka toujou ba yo yon 50 dola. Konprann? Pou itilize pou itilize dominiken pou voye fè depòte tout ayisyen sa yo. Pou jis paske w gen pwoblèm avèk Tony Mix. Paske l pa vle fè reklam pou Fòs Akademi w ap pran lajan nan men moun yo l pa dakò antre tèt li ladan. Men w fache. Pran pòz ou pa zanmi nèg la, ou fache avè l, nan pou atake pwogram li, pou fè depòte tout pil ayisyen sa yo ki vin chache lavi miyò Sendomeng. Sa se mechanste menn. Konprann? Yon pakèt ayisyen te deja pa janm alèz Sendomeng deja, vire tounen imigrasyon ap ba yo pwoblèm. Konprann? Se nan kache yo ye. Pifò se anndan lakay yo rete, yo pa janm ka sòti podyab. Kounya yo resi jwenn yon ti pwogram y ale. Ou pase pwoblèm pèsonèl ou poutèt reklam Tony Mix pa vle fè pou Fòs Akademi, m tande w ap ranmase lajan nan men moun yo. Kilè w te, kisa Fòs Akademi an, kilè w te gen lekòl sa m pa konnen. Menm ou menm, ou pa al nan lekòl la. Konprann? Si w gen pitit ou p ap voye l nan bagay sa. Men w jwenn yon pakèt moun ki antre tèt yo ladan. Konprann? So pa gen moun ki kont ou, men ou pa ka kont biznis nèg la tou menn. Poutèt sa ou voye kraze biznis nèg la, w al fè konbinezon avèk yon vye polis Sendomeng pou yo ka di w gen kontak. Ou fè depòte tout ayisyen sa yo. Ou chaje ayisyen y ap joure pou ou. Èske ayisyen pa moun fou yo ye mezanmi? Bon, kèlkeswa pwoblèm nou ta gen avèk yon moun, difè ke nan moman sa la, gang fin kraze Ayiti, kòm gang yo e zanmi w yo ye. Konprann, yo pran kè w. E zanmi w yo ye, pase tout lide w la, se pou gang yo pran tèt peyi a pou yo dirije. Ou pa ta fè voye moun yo tounen anba gang yo mezanmi. Bon entendeur, salut.